Bonjou pèp ayisyen, bonjou lemonn, sa pral depann nan lè n ap gade videyo a. M ap pote yon ti presizyon pou nou sou maladi kowona. Sètadi nan moman n ap pale la, maladi a se pwopaje l ap pwopaje atravè lemonn. E sitou Brezil nan moman maladi a l ap ogmante, ka yo vin plis ke jan yo te ye okòmansman. Menm konpayi yo, gen moun ki gentan touche ladan yo. Sètadi n ap mande tout Ayisyen ki nan konpayi yo pran anpil prekosyon pou maladi a pa rive sou yo. Sètadi ke toujou sèvi avèk tout sa ki a la dispozisyon pou nou sèvi yo, pa neglije sèvi ansanm avèk yo paske se pou nou yo mete yo pou nou sèvi. Tankou alkòl yo toujou sèvi avè yo, kach nen yo lè n ap soti nan lari toujou mete yo, kèlkanswa w ta pral nan makèt toujou met kach nen w, kèlkanswa w ta pran lari a ou pral fè kèlkanswa aktivite ou gen pou w al fè a, toujou mete kach nen an, pa soti san li menm. E asire tou lè w antre, ou retire kach nen an, ou mete l yon kote, ou al lave men w, oubyen ou benyen pou w plis asire ou benyen. Alò w fin benyen, ou tounen pran ti alkòl ou pase l nan men w, paske lè w antre nan kay la, ou pral jwenn moun nan kay la. Sètadi ke si w te manyen yon bagay, yon moun ki te enfekte manyen l, konsa w ap pwoteje moun ki lakay ou, w ap pwoteje tèt ou tou. Se sa k fè nou pote ti presizyon sa yo pou nou mezanmi. Pa neglije a sa. Kèlkanswa kote w te ye sou tè a, nan mond lan, toujou pran anpil prekosyon avèk jan de aktivite. Pa ale nan foul, evite foul, evite bay akolad, evite gwo nan moman mezanmi. Paske maladi a se pa yon blag, se pa politik, se yon bagay ki trè trè serye e anpil moun mouri ladan, se pa de twa grenn moun, se anpil dè milye de moun ki mouri. Sètadi ke se nou ki pou pwoteje tèt nou mezanmi ok. Se ti konsèy sa mwen pote pou nou pèp ayisyen. Jan m pa ta renmen pou maladi a frape pòt lakay mwen, se konsa m pa ta renmen l frape pòt lakay nou. Paske jan m renmen tèt nou, tèt mwen an, se konsa mwen renmen tèt chak grenn ayisyen.